Men mwen kwè ke malgre tou, gen anpil travay ki merite fèt, men dan lansanm, mwen satisfè de match sa ke ekip mwen sot jwe. Pa gen twòp repwòch pa rapò avèk sa w t ap gade la? Bon, m panse ke gen repwòch ki pou fèt, men mwen m kòmanse pa repwoche tèt mwen antanke dirijan, paske mwen konsyan gen anpil lòt travay ki merite fèt. E bò kote coach la, mwen felisite yon bèl coaching ki fèt, sitou pou chanjman yo, mwen felisite staff la. Men bò kote pa yo tou, yo gen travay pou yo fè. Bò kote ekip mwen an, mwen gen yon trè bon jwè ki se Nalien, Nalien Anderson, Sendy, misye te blese nan antrènman, sinon ke mwen panse ke nou t ap jwe plis boul e petèt nou te gen dwa ranpòte laviktwa. E Triomphe pèdi youn nan meyè jwè ke l te gen ki se kapitèn ekip lan. E jodi an li pap jwe avèk Triomphe. Èske depa misye lèse yon twou vid anndan ekip Triomphe lan selon ou menm? Bon, sa fè pati de lavi. E pa gen pèsòn moun ki endispansab. Nou te gentan konprann ke nenpòt kèl jwè a nenpòt kèl moman ke nou kapab pèdi l. Men w ap gade, w ap wè dan lansanm, defans la, menm si gen ti twou vid, men defans la jwe malgre absans kapitèn nan. Se pou m di w ke n ap fè tout sa nou kapab pou nou bouche tout vid ke kapitèn nan ta pati kite nan ekip la. Lè w di n ap fè tout sa nou kapab pou nou bouche tout vid yo, kòmsi an matyè deleman? An matyè deleman, byen si. Men, m panse ke chanpyona a demare, petèt mache transfè la, li gen yon lè kòmanse, li gen yon lè pou l fini. Wi, mwen dakò avè w, men mache a pa ko fèmen pou otan. Kilè l ap fèmen, prezidan? Bon, m pa vrèman sonje dat ofisyèl la, men mache a pa ko fèmen. Gen posiblite pou mitasyon jwè yo kontinye fèt. Mentenan, èske coach lan li menm li di w pou le moman ki pòs oubyen ki eleman li ta vle gen anndan ekip la? Èske nou pale de sa deja? Wi, m panse ke coach la fè m referans. Men mwen menm bò kote pa m, mwen gen pou m travay avèk rès komite a pou mwen pèmèt ke eleman sa yo rive. Prezidan, kòman w wè avni Triomphe nan chanpyona a aktyèlman? Bon, Triomphe, kòm toutan, se toujou ekip ki konn kache dife isi a la patikilyèman. Donk, m panse ke Triomphe se yon abitye li sou tèren sa la. Bon, kòm pa gen match deyò, match anndan pou nou. Donk, se tout match yo ye la n ap jwe l. Nou espere ke n ap jwenn yon pi bon Triomphe nan jou k ap vini yo. Nou konnen Triomphe gen anpil moun Senmak pa rapò avèk pwoblèm nou konnen ki gen sou Liancourt. Dezyèm sòti Triomphe, kisa ou kapab pwomèt fanatik yo? N ap jwenn yon Triomphe ki plis danble, k ap jwe yon pi bèl foutbòl? Bon, sètènman wi, paske a chak match, w ap eseye gade feblès yo, gade ti pwoblèm ki genyen pou pote solisyon yo. Sinon, ou pa t ap oblije, ou pa t ap menm ka espere lavi. Se nòmal, a chak pa ou fè nan lavi a, ou fè l pi byen. Donk, pwochen match, n ap gen yon pi bon Triomphe. Yon mesaj pou moun ki t ap gade Triomphe yo, moun Lyankou espesyalman, ki renmen Triomphe, ki ta anvi deplase men pa ka deplase. Nou konn kontèks lan deja. Yon mesaj pou moun sa yo. Bon, moun sa yo, nou konnen ke y ap soufri nan nanm yo, nan kò yo. Yo soufri nan pòch yo tou, paske nou konn sitiyasyon yo. N ap di yo kontinye fè pridans, gade pridans, epi nou kwè ke ap rive yon tan kanmenm pou Triomphe retounen al jwe lakay li, pou pèmèt ke moun sa yo reviv.